Bonjou! Jodi a se fèt papa. Fèt papa sa a, ou konnen fèt manman, m te fè yon ti pale pou manman yo, men papa merite tout sa w wè yon manman merite tou. Lontan, pa t gen bon papa, men aktyèlman, m wè tout papa ap chanje, sitou pou jèn papa yo, yo tout renmen pitit yo, tout sa yon manman fè pou pitit, ke l se pitit fi, ke l se pitit gason, yo fè menm bagay la, yo jwe menm wòl la. Donk, jodi a, m pa gen flè pou m pote pou yo, m pa vle mete flè, men m konn sa yo renmen. M ap prezante nou jodi a gason, ni tout moun renmen l. Yo renmen lanbi. Donk, m ap montre nou, lè fèt papa konsa, ke tou kenbe sa kòm yon abitid, gason, fi, tout moun toujou renmen lanbi, ou prepare yon manje ki diferan. Paske lanbi se pa yon manje ou kwit chak jou nan mitan semèn w ap kwit lanbi konsa, gen de moun ki renmen l, se laverite. Men se pa yon manje pou chita ap manje tout fwa nan semèn nan. Sa k fè sa? Li vrèman se yon manje, se yon vyann ki strong. Lè l se yon vyann ki kenbe konsa, lè w manje l tou, ke l kwit, ke l pa byen kwit, li mal pou dijere nan entesten w. Donk se menm jan yon koulèv ki manje yon rat, ki manje yon bèt, li gen dwa fè nenpòt 2 a 3 mwa, li pa manje ankò. Donk lanbi an, se konsa l fè nan entesten w. Men make sure ke pou l byen kwit, epi se pa yon manje w manje ta. Si w nan yon fèt, ou nan yon pwogram, ou jwenn li ke l te dizè, onzè, ou mèt manje l paske w poko pral dòmi, w ap enjoy, ou kapab toujou manje l. Men depi se lakay ou ye, depi l fè senkè daprèmidi ou fin manje lanbi, ou fini, se dekwa pou l ka fè dijesyon, lache kò l nan vant ou, pou l pa kenbe w, pou w pa twò sere, paske w konnen afè twò sere entesten an, li pa bon. Donk, lè konsa w fè lanbi avèk sa w vle. Mwen menm m ap ba nou l avèk yon bannann peze, m ka fè yon salad leti avèk tomat, epi m ap ba nou ti diri a dyondyon, epi m ap mete yon berejèn fasi. Berejèn fasi a, tout moun fè l nan fason pa yo, chak moun konn tout bagay nan yon sans, mwen menm gon jan m konnen l tou. A, m pa kache di nou, ke sa diri kolabwa, ke sa diri blan, avèk lanbi a menm se sa nèt. Pase depi lontan yo konn ap pale w berejèn ak lanbi, ou gen dwa pa fè yo kole ansanm, ou gon jan w gratine l. Paske berejèn nan bon anpil, sitou pou rejim. Men lè w ap fè rejim avè l, se pa ke pou w ap met tout sa m met ladan l yo. M pral met fwomaj, lèt, bè, tout bagay, li pa bezwen tout sa. Se tankou m ta di w se yon bagay, ou gen dwa annik bouyi l konsa. Bouyi l ou manje l oubyen fann li mete l nan yon de vè dlo, yon po dlo ou bwè l tout jounen, se konsa l ede w pou grès, paske se yon bagay ki trè bon. Bon, nou pral kòmanse. Lè w ap prepare lanbi, lanbi se pa yon bagay ou mete sitwon ladan l, ke m konnen nou tout Ayisyen nou konn sa, ou pa met sitwon. Men, lè w ap chache zorany si, paske zorany si a lontan yo te konn ap di w savonnen lanbi, e m pa wè sa aktyèlman nan afè savonnen lanbi a, m pa t konn pou ki rezon yo te konn fè l tou, e m p ap di l pa t bon, paske lontan nou tout te konnen nan sans pa nou. Men, kounye a depi w ap lave lanbi, ou jwenn bon zorany si k gen dlo, ou pa bezwen nan afè savonnen. Sa se yon moun ki konnen fòk se konsa pou l fè l, li fè l, pa gen pwoblèm tou. Paske depi moun nan konn kwit lanbi, w ap renmen lanbi w. Donk, m pa jwenn yon bon zorany si ki vrèman gen bon kou dlo. Men ti sa m jwenn nan, se, m ap eseye, li gen ti dlo ladan l kanmenm. Men bon jan dlo zorany si an, se lè zorany si w gen dlo. Men si w ta rive tou, w ap achte zorany si, ou pa jwenn dlo a. Sa k gen dlo a, ou toujou mete yon ti, gen toujou gen vinèg. Ou mete yon ti vinèg ladan l pou l ede w, pou lave l, paske lè w ap mete se ti ji zorany si sa w pral koule nan paswa, ou mete l sou li kòm asid pou l bouyi, l ap fè l blan. Men jan de epis m pile a, se lay avèk piman dous mi an, jòn nan, ou pa mete vèt la, ni pèsi, m gen lòt epis wi, m fè yon epis espesyal pou li. Tankou gwo pwawo a ou ka mete bout tèt la, ou pa mete pati ki vèt la. Se dekwa pou l pa fè twòp fatra parèt lèd nan sòs ou. Ou pile lay avèk bout pwawo blan an, mòso piman jòn nan, mòso piman wouj. Epi ou mete yon ti kawòt bouyi ladan l. Sa sèlman ou bezwen. Men lay ou gen dwa mete tout kantite lay sa. Kòm m gentan prepare l, m tou moutre nou li konsa. Men sa pa ladan l. Ok. Kounye a rès zorany si w, ou pral kenbe l nan men w. Pase men lanbi w, kenbe lanbi w, ou retire sa yo ladan l. Ou wè li, tout sa yo se pou jete. M gentan koupe pi fò, se paske m pa vle. Ou wè, gen kote yo frape l. Lè yo frape l la tou, li bon. Yo byen parèy li, men mwen m pa vrèman renmen l. Bon, m preferans m filange l. Ou wè l? Filange l byen pla konsa. Oke. Lè w filange l konsa, vyann nan vin yon ti jan pi mens. Ou koupe l konsa, dekwa pou fè bèl mòso lambi w. Ou pa bezwen, gen moun ki renmen l tou piti, gen moun ki renmen l bèl size. E lè l bouyi tou, l pral redwi nan sans pa li. Ou filange sa yo, ou wè li, ou kite sa konsa, epi ou fè l fè de mòso, ou ka kite l konsa tou, ou wè l, ou lage l konsa, sa se youn. Paske lè l bouyi, l pral yon ti jan vin lache, retire sa. Ok, ou fin retire yo, ou fè l menm jan an, filange l, ok, filange sa ankò, paske tèt la di anpil. Sa se tèt lambi a. Lontan ou konn jwenn yo a tout kò an Ayiti. Men la ou konnen, tout bagay tou prepare. E yo clean tou, byen netwaye. Lontan, sa k fè yo te konn ap di w savonnen an, lambi Ayiti a pitit, ou konnen yo pa fè anyen ladan l. Li gon gonm ki glise ladan l. La, m pa konn sa yo vide ladan li, men pitit mwen, ou lave l, paske ou konnen lambi a fòk li lave. Si nou p ap manje bagay san lave nou menm, nou lave l. Avè zong isi nou byen lave. Mete ti vinèg la pou ba li enpe sòs, paske zong isi yo, lè w achte yo, pitit mwen, yo vrèman chè, men yo pa gen dlo vrèman. Men pou pa konnen w ap mare, pou ta wè se sèl zong isi a fò w pa kwit li, ou pa mete sitwon ladan. Ou pa mete sitwon. Apre lè m fin mete l bouyi, kounya m ap aprann nou tou. Paske se menm epis sa nou wè a k pral fon ti, mete l nan ti lwil cho, ou mete ti bagay ladan li, se pou mete l fri avèk ti epis la kounya pou ba l gou. Men m ap di nou byen, nou mèt fè lambi, nou met tout kalite epis ladan. Epis ki vrèman espesyal pou lambi a, se pwav la. E pwav la, ou mèt chache gou lambi ou jiskaske ou pa konnen. Li difisil pou jwenn li san ou pa mete pwav la. Li pa fasil. Donk papa yo, m ap di nou bòn fèt. Madanm nou ap prepare bon manje pou nou. Paske kounya, jan ou wè m di nou an, papa kounya se pa menm jan papa lontan. E papa lontan te jwe wòl pa yo tou, wi. Yo te jwe wòl pa yo, sansib pou pitit yo, pa vle vakabon vin chita devan pòt yo, sa p ap regle anyen pou pitit yo. Yo toujou ap chache sèf pitit yo pou pitit yo. Pa gen pwoblèm, twa kat timoun kenbe nan men w, ou pa wè papa a, non. Papa lontan yo pa t vle sa. Jiskaprezan yo konsa. Men papa kounye a la tèlman jwe yon bon wòl. Sitou mari m. Ou wè m ap fè lambi sa la? Mari m kwit lambi byen, pitit mwen. Mari m gen yon seri de lambi l kwit kite pou mwen. Ou ta mande Bondye, mesye sa fè yon bouyon lambi pou ou? Pa pale cheri. Ou la, tout ti mòso viv yo gen ou pa wè l non. Kounye w vin wè jan w mase l avèk ji zonyon isi yo pire ladan an. Byen lave, ou wè l? Ok, kounye a ou rense lambi w. Ou pa bezwen mete dlo cho ladan non. Sèl sa l genyen, lè w toufe l, se toufe w toufe l. Ou pa toufe vyann sa pou w ap pede manyen l bagay. Ok, fò ti tann non. Ok, ou byen rense l. Ok. Eseye byen pou grenn zonyon isi yo. Souke l nan dlo a pou grenn zonyon isi yo. E grenn zonyon isi yo vrèman anmègdan. Si yo kole ladan l, yo pral fè lamè. Ou konprann? Ni po a, ni bagay la, bat pou souke l. Ok. Ok. Ou rense lambi w byen rense. Ou rense l ak yon ti dlo. Se li byen lave. Lave. Se pa ke l santi di. Li menm li pa gen okenn sant. Men se sa nan menm. Men lè w wè sa Ayiti, w achte l. Ayiti men w konnen bagay la, li gen tout vitamin li ladan l. La a, se sa k fè anpil fwa w kwit manje a, fò w ap chache met tout kalite poud epis ki pou ba l gou. ki pa ta bezwen ladan. Men ou oblije fè sa, se paske yo tèlman gentan ba l kout dlo, li vin pèdi gou. Ok, ou mete l nan chodyè w byen mete, wè. Met lanbi w byen mete ladan l. Souke l ankò. W ap mete, ou tcheke si l pa gen grenn zwensi a ladan. Ok. Yep. Kounya se konsa w fè l. Ou wè li? Ok. M pa wè paswa. Ok. Ou pran kiyè ou mete yon 2 kiyè epis ladan. Ou wè jan epis ou bèl? Li bèl. Sa vle di l ap tou bay lanbi an bèl ti koulè woz la ki vin fè w pa bezwen plenn pat tomat. Ok. Ya. Ou pa bezwen plenn, mete yon pakèt pat tomat. Ou bwase li byen bwase. Pou epis la pran ladan l. Ok. Apre sa, ke w gen presto, ke w pa gen presto, si w gen presto l ankò pi bon, ou toufe l nan presto a, ou ba li bagay. Ok. Kounye a la ou mete yon ti lwil ladan l. Men lwil la. Ou mete yon bon ti lwil pou l bouyi a lwil li. Ani, brase l ankò. Ou pa mete sèl, ou pa mete sitwon ladan. Ti ji sitwon an, ou mete l pa obligasyon nan sans ou konnen l ap manke yon ti gou. Apre sa, ou rache yon ti kawòt ladan l, ou mete l bouyi a kawòt la, wè. Mete l bouyi a kawòt ou, byen bon. Bon, kounye a ou pral oblije mete dlo ladan l, paske fò w met dlo pou l ka bouyi. Yon sèl kouvri ou kouvri l la, kouvri l nèt. Wè l? Mete yon bon ti dlo ladan l. Ou pral kouvri l a yon ti dife tou piti. Afè pou moun di w lanbi pa t byen lage. Se pa lanbi sa a. Se pa detoufe l ankò. Ou wè l? Ou kouvri afè w byen kouvri. Ok, ou mete l sou fou a. Mete l sou fou a, kounye a m ap montre nou berejèn nan. Menm epis sa, se li k pral fri, epi ou pase ladan l ankò, ou fè ti sòs. Berejèn nan, men sa w fè ladan. Koupe tèt la jete, wè. Koupe tèt la jete, epi ou kale l. Sa k fè m mete yon kantite konsa, pitit mwen yo renmen l, mari m renmen jan m fè l la, yo manje l ak tout bagay. Pase li vrèman bon, fason m pral montre nou an ye. A vrè di, se pil manje l ye, paske li vin fè diri, bannann peze, ou fè li, ou gen dwa fè 3, 4 jou, w ap met manje w nan frijidè, chofe manje, mari w ap renmen, pitit ou ap renmen, paske se yon bon manje. Dayè ou depanse kont kòb pou fè l, pou jan lanbi chè, ou depanse kont kòb pou fè l. Men berejèn, wè l, ou rache l byen rache. Sa k fè sa yo gen yon ti koulè woz, se paske m pa t vle chita ap fè nou pèdi tan. Gade, m montre nou kòman nou kale yon grenn. Ou mèt wè l wotè sa, e sa depan kantite moun ou gen lakay ou. Mwen, m gen 2 moun k ap vin manje avèk mwen la, m gen 4 moun lakay mwen, fè 6, sa vle di fò m fè yon bèl plato. Men si se 2 pitit, ou avèk mari w, yon pitit ki nan kay, ou vle fè yon ti bagay tou piti, ou pa oblije bezwen tout berejèn sa. Mwen menm se 6 m met la, sa depan de gwosè yo. Ou konprann? Nou pa bezwen met anpil. Tankou dlo a, ou pa mete twòp dlo. Paske li menm se ti chalè a k pral kwit li. Ok. Ou kouvri l. M pral mete l sou fou a. Wi. Ok. Mete l sou fou a. Dife w, ou mete li. Ok. Ou ka mete wotè dife w, nenpòt jan l ye, se bat pou fè l bouyi. Kou l fin bouyi, ou wè li, kou l fin bouyi, ou bese dife w ladan l, tankou m ta di w, kounye a la, ou mete li, ok, sa depan de fou w genyen an, m pa konn fou pa w la, ou konprann, paske pa m nan pa gen chif, Se make yo make bagay yo. Ok, sa. Ou annik mete ti dife w tou piti. Kou w wè l fin bouyi, ou bese dife w nivo sa, paske lè pou l bouyi a, e konsa pou l ye. Pou dife w konsa. Paske sa, se sou gwo dife a l ye la. Kou w wè l fin bouyi, ou fè l sa. Ou kite l la, a ti dife tou piti a, pa gen pa kwit. Ke l se vyann kabrit, ke se pye bèf ou mete, depi ou mete gwo dife anba l, li la l ap bouyi seche, bouyi seche, ou lè w ap met dlo, ou rele tout moun, ou di l bagay la di, se pa vrè ditou. Se twòp dife a, l vin tankou yon bagay ki sote. Ok, mèsi bokou. Ok, bonswa. Se madam Rachel. Mwen retounen ankò pou m fin, lambi m fin kwit, m vin montre nou pou nou prepare sòs la ansanm avè m. Men diri an, sa se dyondyon mwen, dyondyon an. Moun ki poko konn dyondyon, men nan kisa, men kisa m jwenn kòm dyondyon. Men kòm etan done jèn timoun yo, nou pa gentan jwenn dyondyon, e se sa a nou genyen kòm dyondyon. Men kantite m mete a, sa m mete dlo sa a apa, se dekwa pou l pa twòp. Men lè w ap kwit diri a dyondyon, tankou ke si depi se diri jòn, fò w bat pou gen plis dyondyon. Diri blan, li pran dyondyon an pi byen. Diri jòn nan, lè pou l pran dyondyon, fò l dyondyon anpil. Epi pa kite l fè graten, paske diri a, depi l ap seche, tout ma nwa a desann anba graten an. Donk annik vire l detanzantan, pa kite l fè twòp graten pou l ka rete nwa. M ap mete pwa tchous ladan l. Sa se pou m prepare berejèn nan. Sa se pou lanbi a. Gen nan sa a tou se pou lanbi a, tout sa yo se pou lanbi a. Sa yo se pou diri. Lanbi avèk diri, avèk berejèn nan se pou sa a. Men pa diri a nan sa a. Sa vle di lè w ap fè diri tou, ou fri yon ti zonyon ladan l pou l ka lejè. Kòm mwen te di nou epis sa a se li m pral fri pou m pa mete epis vèt la. Men bannann mwen pou m peze, m ap fè bannann peze. Sa a se berejèn nan, lè l fin kwit, men kòman w pile l. Pile berejèn ou konsa, wè l. Ou mèt pa gen manch pilon. Sa yo, m gen enpresyon tout moun ap genyen l. Ou pile la sa a. Li byen sòti. Mwen avè l m pile legim, avèk li m pile tout sa m bezwen. Ok, kounye a nou pral sou fou a. Alright. Mete lwil ou cho. Sa se pou lanbi w. Ou mete l cho, ou mete yon bon ti lwil. Mete yon bon ti lwil. Kounye a, ou annik mete yon ti epis ladan l, ki pa twòp, paske sòs la te gentan gen epis la deja. Jodi a, tout papa yo, m p ap di bon ni move, paske ou konnen tout moun pa ka menm jan. Men fò w chache jere moun ki bò kote w la, nenpòt jan l ye a, fò w jere l paske se pa li ki fè tèt li sa, se Bondye ki fè l konsa. Gen de lè tou, sa twòp pou ou, e pa fòt ou si vi a vin separe, paske ou pa ka kite yon vi pote w ale. Sa w pa vle a, ou vle chanje l, tout moun ap konprann sa. Paske lè w ap soufri a, tout moun te tande. Paske fò w toujou, ou pa rakonte moun vi prive la pa fèt. Pou pa gen moun ki pa gen yon ti bagay ki nan li ke w pa renmen. Men pa m nan mwen menm, ti sa l genyen an, m ka jere l. An non Jezi, m di Bondye mèsi. M pa t mande Bondye pakèt lajan, men m te mande Bondye yon bèl fwaye, mwen genyen l. Pou mari m, pitit mwen. Sa yo se pou lanbi a, sa ye. Lanbi a, se sèl ti pèsi vè la ou met ladan l. Ou pa met anyen twò vèt ladan l. Ok. Sa se janbon. Ou mete janbon, ou met tomat. Ou wè l? Ou fri tout ansanm. Kite l fri. Sòs sa w al nan lanbi w. Pase kiyè nan lanbi w byen pase. Ou wè lanbi w byen fri la. Wè jan lanbi a bèl. Se paske se piman dous mi an, avèk jòn nan sèlman k ladan l, kawòt la, li vin ba l bèl koulè. Men si w mete epis vèt la ladan l, li vin gen yon ti koulè vèt ladan l, li vin gen Mete l nan fou la. Nan inèdtan, inèdtan edmi l ap bon. M ba nou delè, se sa depan de kantite fou a travay, kantite chif nou ba li. Nou wè ki nimewo l ye la. Nan dezèdtan l ap bon. Sa se pwa tous mwen k ap fri pou diri m kuit la. Wè li, mete pwa tous nan diri a. Ok. Sa e dyondyon an. Dyondyon ou pa annik vide dyondyon an nan chodyè. Paske l toujou gon ti tè anba, e sa k fè w pa annik blende l, ou koule l nan paswa epi w vide l tou. Paske se blende m bouyi l avan, epi m blende l, m koule l nan paswa. Ti ma sa ou pa bezwen regrèt li paske l gon ti tè ladan l. Depi w mete l, w ap santi l gon ti sab ladan l ki pase anba bouch ou nan diri a. Men kantite dlo m mete a, m ap mete 2 ti gode diri ladan l paske fò l byen griyen. Lè m di nou 2 tas diri an, sa vle di 6 sa a ou mete, ou wè? 6 kòp sa a ou mete ladan l si se mezi sa w genyen. Mete ti pèsi ou. Mete sa. Ok. Kounye a sa w mete ankò. Mete yon ti epis ladan li. Paske m te fri l avèk epis natirèl pa m. Met ti sa pou plis chache ti gou, bay. Ok, sa se pou diri an. Pral kouvri l la. Ok. Kounye a, ni lanbi m, ni diri m, tout prèske prepare, se bannann mwen m pral peze la. Kòm mwen di nou, bannann, nou pa oblije peze l pou nou, lè nou fin peze l, pou nou refri l ankò nan lwil la. Depi l fin bouyi nan lwil la, nou kite l byen bouyi, ba l yon ti koulè, nou pa bezwen pase l dezyèm fwa pou l pa kenbe twòp grès. Si nou vle fri li, sa se nou menm. Paske gen moun ki renmen bannann li byen sèk, pa gen pwoblèm, met ti lwil ou cho, refri l ankò, tranpe l nan ti dlo sèl, refri l ankò, bannann peze. Pa gen pwoblèm. Apre sa, yon ti salad leti, tout bagay fini. Mèsi byen. Bòn fèt, papa. Nou merite sa. Babay.